Pa gen fanmi nan bagay yo. Gen ti k ap regle. Bon, si m pale avè w, epi w ap Marc. Sa vle di. Pale byen. Ou pa prè pou misyon an? Ou pa prè? Mwen sa m pa prè non. Ah, Marc, e pa randevou sa nou te gen. Sa w te di ou menm? Kò w te di t ap ban nou nèg ki gen. Konprann, e pa randevou sa nou te gen. Paske anvan. Master, ou konnen byen manzè kouzin mwen li. Tande, tande, tande. Depi sou jan misye te vini an la. Ou konn manje lakay li menm. Marc, ban m di w. Anvan m pase tcheke w, m esplike w tout bagay yo nèt, ou di w ap alèz. Men pa kou rive la. Avanse pou mwen mesye, avanse. Bon, sa kite m pran misye non. Ban m pran misye. Nou mèt poze. Ebyen nou mèt ale. Kòm ou di. Bay misye pase pou l ale. Kòm ou di kouzin mwen, nou mèt ale. Ok, wè sa. Oh. Oh, Nayou, kòman w ye la? Mwen la, madanm, kote w soti la? Ou konnen sè m, nou gen dlo pou nou jete, nou gen lakou. Nou pase wè lakou. Bon, poukisa w mete vye bagay sa sou ou menm? Oh, non, pa fè m sa non, pa fè m sa. Mete yon vye rad sou ou, m pa konn a kisa w sanble la. Pou moun ka pè w? Poukisa pou moun ka pè w? Tande, m bezwen moun pè m. Oh. M pa bezwen moun pè m non, pitit. Bon, pa paw ki te pa paw, yo lage do papa w atè, li pa pou ou menm. Cheri, yo pa t met do papa m atè. Ou wè, pou sa m pral di w la, kenbe l nan tèt ou. Yo pa t met do m atè. O san e papa m ki manje l. Ou wè nou menm, lwa nan bitasyon nou k ap manje nou, lwa nou sèvi k ap manje nou, men moun pa ka manje nou. Djab nou k ap manje nou. Djòl ki di, moun pa ka manje nou. Men non vye rad sou m pa konn a kisa w sanble la. Talè, ban m di w Nayou, m santi depi w wè m ou boulvèse ou gen pwoblèm. Sa m gen boulvèse a? Non, ou boulvèse cheri, matlòt. Kòman m te ka fè matlòt ou sè? Epi ou di, kòman ou fè di sa? Kòman ou fè di sa ou di m la? Non, paske m santi w domine, imajine w, rad sa, ou pa wè rad mwen? Ou genlè pa wè? Ou genlè pa wè. M pa konn poukisa w mete l non. Ou genlè pa wè. Pou moun ka pè w nan bouk la. Ou genlè pa wè piti. Ki pwoblèm rad mwen ba ou? Men pafwa menm rad ou a pou mwen m konn kisa rad ou a gen ladan l non. Non cheri rad mwen pa gen anyen. Nou menm nou sèvi ginen nou pa sèvi dyab. Nou sèvi ginen lè nou nan pwoblèm pou ki retire nou nan pwoblèm men nou pa sèvi dyab. Pa bezwen enkyete w pou rad ki sou mwen an. Ou wè? Kote w sot la menm? M sot jete dlo nan bitasyon m. Ban m di w yon pawòl. Nayou, yon ti esplikasyon m bezwen nan men w. Kisa ki rele alipap la? Ou ta renmen konn sa k alipap la? Men, si m mande w enfòmasyon, se paske m bezwen konn sa k alipap la. Sa k alipap la? Poukisa kesyon sa tou? Wouch! Nayou, sa k alipap la? Poukisa kesyon sa? Èske w ta renmen konn sa k alipap la? Wi, paske m bezwen konn. Alipap la se lè w pran banbou met nan bouch ou w ap souse l, e sa k alipap la wi, e li menm menm wi. Kòman banbou ap soufle la? Ou pa bezwen konnen, ou pa bezwen konnen, ou pa bezwen konnen non. Ban m di w yon pawòl. Di m pawòl la non. Ou wè nan lavi, gen bagay bigo al chèche anmègde yo. Se Ah. Konsa bòs sa pral fè nou la tou? Mesye m te konn pale non, depi lè m te pran non m nan baz la, m di mesye fòk nou rèd, depi bòs la voye nou al fè yon misyon, fè l byen rapid, depi nou pa fè l, nou menm k ap rèl. M te kontan di konsa. Wè sa k rive misye la? Mwen menm pou m ta tonbe la, frè m, pa bal lapolis pou m ta tonbe sèlman. Ah, wè sa m te di nou an? Jan misye mouri, misye byen mouri menn. M sou kont tèt mwen, m pral epanye lanmò kouzin epi pou m pran pou li. E sa misye. Menm kote konn banm manje, sa manje a te ye menm. Yo, misye gen tèt di menn. Mesye. Men, kounye a la mesye. Sa n ap fè misye la? Dife pou n met sou nèg la monchè. N ap ba misye dife. Dife n ap ba misye? Yo, m pa konprann. N ap chante mès pou misye? Non! Oubyen nou regrèt lanmò misye ke li? Ou ta di moun met dife sou moun chan fè kaka avèk mò a? Sou lòd ou nou gentan bay, nou gentan bay deja pou nou di met dife sou li. Sa n ap remèt mwen la mesye? Yon ti bgay ki mal dèyè la. Tann dat pou nou fini avèk grimas sa a. Yon desizyon pa nou m t ap tann wi. Ki grimas mesye ap fè la a? E pa sa yo k ap pran sou li. E bwa chèch pou mete yo. Misye ap pran m pou makak. Yo, fè vit fè misyon an tande. An pou sak pase la nou poko sou men nou toujou. Apre sa, apre sa map tann nou pou n al pou n al fè misyon an. Bon se ou mèt ale non. Ou mèt ale bon sa. Map gen tout bagay nèt. Mete pay sou misye. Sa misye di? Sa ye la mwen la papa. Pa yon kran. Pa yon kran, frè. Mesye, m di nou sa deja, mesye. Pinga nou kite malè sa rive, non. Wè, sa pa fouti rive menm. Yo, ban m di, paske, wè, sa bòs la fè la, m di nou sa deja. Mwen menm, bagay sa pa p rive m, non. Depi bòs la voye m al ranpli yon misyon, se fè m ap fè li mete manman m, papa m, madanm mwen. Sa m ap fè, wi? M di nou sa deja, mesye. Byen rapid, byen rapid. Yeah. Kote alimèt la, mesye? Yo, ou fè bagay yo, men. Kote alimèt la? M s on moun ki tèlman pa renmen anyen domine m e m pa anmègde kò m. E sa k fè w wè moun nan bouk la yo rele m manman Milèt. Yo rele m manman Milèt, mal papay, mal kenèp. Ou konnen menm kenèp ki kenèp, gen kenèp ki donnen, gen kenèp ki pa donnen. Moun bò isi a rele m chouk pay. Chouk kokoye, paske depi w koupe kokoye a, li pap janm retounen pouse ankò. Se konsa moun bò isi a rele m, kokoye pa boujonnen. Yo di m pa fè pitit. Sa k fè w wè mwen menm m al nan bitasyon m, m al jete dlo, m al chèche konnen sa k pase. Ebyen, ban m di w yon pawòl. Se jis pou m di w, wè nan lavi, pa anmègde kò w. Ou wè mwen menm si m pa ka fè pitit, m konnen bitasyon m gen dwa ap ban m pwoblèm, lòt bagay pou m regle gen dwa ap ban m pwoblèm. Men se pa paske m anmègde kò m ki fè m gen pwoblèm. M poze w kesyon sa kalipap la ou di se yon bagay ou souse banbou. E mwen menm, sa m sispèk e pa sa alipap la vle di. Sa l vle di? Kòman w fè kite lakay ou, w al kote mari m, w al kote nèg mwen pou w al di l konsa, w ap fè alipap pou li, alipap la se yon bagay ki dous, lè l ap fè l de pye l ap anlè. Èske w wè sa se dwa w? Ou se zanmi m. Talè wi, ou se zanmi m. Ou wè, Nayou, m tèlman fè w konfyans, nenpòt sa yo di m, se ou pou ki ban m esplikasyon pa w la. Se pawòl pa w la ki pral di m èske sa m tande a se verite. M te ale menm, nan kisa sa deranje w? M te ale wi. Ou t ale? Yes. Lakay mwen? Wi. Epi tou w ap di mari w, kiyès, ki pastè k te marye w? Nan ki legliz ou te marye l? Se nou menm jenn fanm kounye a lè n avèk on nèg se marye pou n marye l. Mwen m tèlman gen respè pou nèg mwen m pa bezwen marye avè l pou m di e mari m. Se mari m li ye. Kounye a la ou tèlman fyè pou nèg ou a, ou vin nan bitasyon w. E bòk jaden m, m ap redi, ti malveyan yo pran bèf yo lage nan jaden an. Chè, anfen. Oh, gade kaka mesye. Mesye. Ou pa fout wè? Ah, m pa wè monchè, mwen wè pale m ap pale pou kont mwen. Kòman ou pa wè a gwo lajounen sa ou pa wè? Sa ka rive tèt mwen atè, tèt mwen atè, eskize wi chèf, eskize. M ap pase men nan, kòman m pa konprann ou? Ah, m di eskize monchè, nan yon ti jaden m soti la, yo lage bèt nan jaden m nan la. Sa pote m m oblije ap pale tèt mwen atè. Yo pale m de nou nan bouk la, yo pale m de nou nan bouk la wi. Yo pale m de nou wi. Ah, m di Gwo lajounen sa, gwo lajounen sa nèg ap pase. Sa pa rive jiske la monchè, m di eskize chèf la. M gentan pale avè w chèf la, eskize. Eskize, sa pa rive ankò, tande. E mwen konn sa m ta fè w la a wi. Ah, m mande w eskiz, ou pa bezwen ban m de pèn ankò. M sot pran yon lòt la, ou pa bezwen ban m de. M konnen w trè byen, tande. Men oke. Oh. E la misye di konnen m trè byen. Mwen premye fwa mwen ji sa nan bouk la wi. Ebyen fòm veye m la. Yon pakèt ti vòlè ap mache vòlè bay moun yo. Li ka youn ladan yo wi. Bon, mwen pral veye m tande. Ou vin dèyè pitit. Ou pa wont pitit. Ou pa wont a pitit. On vye nèg. Ou wè menm vye talè, menm vye nèg sa wap di vye nèg la, se dèyè l ou ye, ou konn sa trè byen. M pa dèyè l non cheri se mari m. Kisa? Mari m li ye m pa dèyè l. An ou sezi. Wa piti va. Ou pat sou menw? Ou pat sou menw Ado? Ou pa raplew la fwa dènyè m te kwaze avèw lè w tap pale avèm ou pa te konn m te reponn ou? Ou pat remake sa? Sa vle di matant mwen tap pale avèm. Banm diw Nayou, yo fèm konnen trè byen. E pa yo fèm konnen m konn kiyès ou ye. Ou la pou gate sèlman. Ou la pou mete sèl nan ji moun sèlman pou salel. Menm ke ou se sèl ou menm ke siwo a dous janl dous wap mete sitwon wap mete sèl pou gatel. Menm jan Men tonnè boulem ou wè relasyon sa. Ou wè ou wè jan mwen avèk piti vag la ye ou paka krazel. Al chache dlo pou bwè tande Ado. Al dè dlo pou bwè. Al dè dlo. E sa fè wap mache nan bouk la mete yon vye rad sou ou sanble a manman lougawou manman chanpwèl la. Mete yon vye rad pou moun ka pèw. Kiyès kap pèw la pa mwen menm. Moun pa bezwen pèm. Ou wè m pral lakay la. M pral lakay la. Se mo nan bouch piti vag la m bezwen. E m konnen piti vag la pap bezwen w. Menm ke tout moun ta vòlò a e kraze mwen menm Neyou m paka pèw. Piti vag la pap bezwen w. M pap bezwen w kounya la ou kwaze avèm. Jan wap pale avèm m pa janm konnen, e sak fè yo di dèfwa moun nan konn touye w wi, Pito tout moun an favè se pa zanmi w, e zanmi w ki pou fè w wi. Ou pa bezwen pè Edwin non, e zanmi w ki pou pè paske e zanmi w ki konn tout defo, tout kalite w, li menm si l bezwen pou w ki ka pran w pi fasil. Kounya la ou fè m konnen ke èske m pa t wè jan w ap pale avè m? Se pou sa. Epi w ap pran pòz ou vin lakay mwen w ap ban m konsèy. Non m pa rat. M pa rat mwen m se rat ou ye pèlon ye. W ap ra mwen pou konnen si w pa rat. Y ap ra mwen pou konnen si w pa rat. Se rat ou ye se pèlon ye sa k fè w depi ou wè bouzen. Tan bouzen konn taktik bouzen. E paske m pa bouzen pa yo k fè m pa konn taktik bouzen. Ou pa bouzen, w ap fè anba chal ou pa bouzen. E paske nou wè m nan bouk la, jan nou mete m nan nou panse m ti bagay. Epi tou fanm tankou tou ki nèg ki ta, aprè depi ti bagay ta pran mason, ki nèg ki ta pral pran w? Ou mache nan bouk la, ou sanble yon vye bout granmoun, vire tounen mete, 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 ou pa fouti tou pa lougawou non menm. Tonnè boule m ou pa fouti tou pa lougawou. Aprè piti bagay pa gen nèg ki ta pran m? Non. Pa gen pwoblèm. Ou pa fouti tou pa lougawou. Alò lanmèd pou ou tande pitit avèk sa w di m. M byen kontan kounya m konn ou se èdmi m. Tande. Ke ou te zanmi m byen kontan konnen ou kounye w se èdmi m. Kounya koute, gad jan m sezi. Nayou kanpe nan figi m nan mwen menm a do. Li fè m konnen ke l avèk piti vag. Tonnè boule m ou wè jodi a. Ou wè jodi a, pito m pa di sa m pral fè a paske m pa vle sa m ap di a pou l pran van. M pa vle pou l pran van. Gad jan solèy cho. Hey, jeune homme! Bonswa wi. Bonswa chérie. Eskize m wi si m deranje w. Silvouplè ou pa konn ki bò nan bouk lan la m ka jwenn yon bagay pou m bwè? Si e konsa zòn nan gen bèl timoun. Gade premye fwa m wè bèl timoun sa nan zòn nan wi. M pa moun bouk la non. E vre? M fenk vin rete e sak fè m tèlman santi solèy la cho m bezwen yon bagay pou m bwè. Non bouk la pa gen bèl timoun sa yo menm. Bagay serye. M pa okipe w non. Tèt chaje. Ki kote m ka jwenn yon bagay pou m bwè bò isit? Men avan tou cheri ou rele yon moun fò moun nan ta konn kòman w rele. Ok, non pa m se Ana. E ou menm? Se Aki k al konprann. Ok, mesye Aki. Wi, ou gen bèl ti non wi Ana. Mèsi. Bon, an palan, pandan m wè w la, m vrèman etone pou m wè yon bèl timoun konsa nan zòn nan. Sa vle di pa gen moun ki bèl nan zòn nan? Kòman fè nou menm gason, menm ke madanm nou pi bèl ke yon fi men n toujou. Non, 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 m pa di sa. M pa di sa. Mwen, depi moun nan bèl, m oblije di l bèl. Premye fwa m wè bèl timoun sa nan zòn nan. Ok, mèsi mesye. E tou m pa gen madanm, m pa gen mennaj. Ou pa gen madanm, lè w di ou pa gen madanm nan, sa sa vle di? Non, ou di nou menm gason. Sa vle di m vle fè w konnen m pa gen madanm, m pa gen mennaj cheri. Ou konprann? L ap difisil wi pou jwenn yon gason di l gen madanm oubyen l gen mennaj. Ah non, tout gason pa menm. Klèman, menm ke m te renmen w, m te ka di w si m gen mennaj, m te ka di w m gen mennaj. Enben ok, mèsi. Men jiskaprezan ou poko montre m ke ou vle ede m non, kot m jwenn bagay glase a. N ap fè yon ti pale toujou cheri. Kisa w anvi di m ankò? Bon, m p ap ba w manti, ou vrèman etone m. M etone w, kisa m ye la? M ta renmen pou n toujou ap pale. Men, se nan bouk la m ye pou yon ti tan, nou ka toujou wè n ap pale, kisa ankò? Vin dirèk, ou wè stil de fanm tankou m yo? Ou pa bezwen pase pa 4 chemen. M se ti fanm Pòtoprens, m soti Pòtoprens. Sa w pral di m yo la, yes, pase pa mil chemen, non. Si se yon bagay ou anvi di m, jis di l. Non cheri, non, ou konnen. Lè w apèn wè yon moun, ou pa ka kouri di l, si w vle di l yon bagay, ou pa ka kouri di l sa klè. Men ki sa k pase? Paske m pa kwè e sa m ta panse a. Kòman? Kisa w? Ok, kisa w panse? Sa vle di ou pral di m ke ou renmen m? Talè, ou renmen m. Ban m fè yon ti vire. Wap wè. Tonnè kraze m kochon sa kap fèm nan pwoblèm avèm nan paske kochon sa depi lè ti piti zwizwit map bal manje li nan gason men kounya li vin plenn map bal manje toujou li di lap banm yon ti kochon li te di lap banm yon ti bèf li pa banm ti bèf la e si li te banm ti bèf la li tap fè byen li tap fèm byen wi ayy mwen menm m pa fin rayi ti bèf la non. Wè frèm. Men matant mwen la anvan kochon an, kochon an gentan plenn, dat m konnen matant mwen la matant mwen pa ka plenn, manje piti vag yo pase anvan. Fon ti vire. Banm fon ti tounen. Ou renmen m. Mwen menm Ana, ou renmen m. Sa vle di, m pa kwè m te ka kite Pòtoprens pou m vin la nan bouk la, menm ke m t ap pran yon gason nan bouk la, se ou menm fè ti cheve w gring gring, gade, gade longè pye w, ou tankou se de bwa bale, m pa kwè se ou menm m ta frekante. Menm ke m t ap pran nèg nan bouk la, m pa kwè se ou. Ban m pale avè w. Ou pa mande tankou moun zòn nan, yo pa di w A ki kalkopwent se kaka bèf tou? Lè w pale de kaka bèf, sa sa vle di? Non, malgre kote ou wè m ap, m ap pran. Non, lè w pale de kaka bèf, sa sa vle di? M pa konprann. M pa, nou menm moun andeyò, nou menm moun raje, nou menm moun fèy, nou toujou gon pakèt slogan nou itilize, m pa konnen yo, m pa leve bò isi a. Kòman kaka bèf la, sa sa vle di? Ey, Afriba, mwen menm m pa janm nan rans avèk moun non mwen. Pandan ou wè m ap bere w, m ap bere w, m ap bagay wa la, mwen menm, m se nèg m ka fout desann pantalon m fout ou betiz wi mwen. Talè, kiyès ki Afriba a? E ou menm Triyal. Ou fout swiv kochon ou ye wap yap pale avèw ou wap vin pran pòz moun pòtoprens. Moun pòtoprens yo si nou pa travay nou fout voye diri ba yo èske yo ka manje? Nou pa travay nou fout voye patat ba yo yo fout ka manje? Nou pa travay nou voye bejèn ba yo nou pa ka manje? Yo fout ka manje? Ap vin di moun pòtoprens se pa yon bann vòlè nou ye? E pap mankem dega sou pakèt vòlè nou ye, sa vle di ou wèm sou wout mwen, ou wèm sou wout mwen ou vin malgre m mande w yon sèvis epi se nan lavim wap antre, Fout fi a sanble a fout vye toutwèl ki pa manje, gad kòf figi l. Bon, sa m renmen an, men kochon an fin manje kounya fò m veye lougawou wi. Ay mwen m pap pèdi ti kochon an, men ti bèf la m te bezwen, patwon pa vle banm ti bèf la. Epi l rete la menm. Men kochon an gentan plenn, patwon an pa ka plenn. Oh, ti sa la manje sèlman. Anndan vant li genlè sale. Fò m di madanm mwen sa tou wi, m pa konnen kijan l pral reyaji, fò m di sa wi. Pran ba la, pran ba pye w. Ale, gade, lajè pant ou. Waw! Fò m pale a matant mwen de sa. Mwen m pa bezwen ti kochon, ti bèf la m bezwen mwen menm. Ay m ap dòmi, m pa panse a lòt anyen, ti bèf la. Ay ti bèf la bon mwen anpil. Ay kochon an la, fò m veye lougawou tou wi. Wi, m poze la. Manje non, manje, manje, vini. Vini manje. Vini. Ay, fò m pran swen w, ay, lòt semèn nan la a. Kòm tou m pa bezwen ti kochon mwen, ti bèf m bezwen. Toulèka, m ap vini. Paske jan w ye la w ap pale de vòlè w plis sanble vòlè. Paske on jan de moun tankou m pa t janm te ka mande w sèvis. M pa t janm te ka mande w sèvis. Triyal Afriba, swiv kochon. Ap fout pale avè w ap vin pran pòz sot Pòtoprens, E konsa nou san respè pou moun nan bouk la? Fout rantre bwòs dan w nan figi m. Chen mouri. Ou di w rele Aki. Aki kalkopret. Ou mèt mande pou mwen. Mwen t mèt zòn nan. Ok. Mèt zòn nan. Ap griyen zodon w. Ap griyen zodon w tankou e vye chwal ki pa manje. Talè. Ou genlè pa wè kyès sa. Talè. Se ri m ri malè pou ou wi. Ki malè sa? On grenn bagay m ap di w. M pa t mache. Talè. M pa konn kyès sa. M ka fout desann pantalon m fout ou betiz. M fout ou betiz. M wè ap pran pòz, pran pòz bagay ou. Sa k malè a? Talè, masisi w ye oubyen gason? Paske m pa kwè sa se, sa pa yon wòl yon gason. W ap retire pantalon pou w di m betiz? Kòman m pa M ap di w yon grenn bagay. Kòman w fè ap derespekte moun tou? Ou wè etanke fi, m pa janm kanpe. Demwazèl pa bode! Poutèt salòp ou pèdi nèg la. Kolonn moun sa yo pa konn lave. Laras moun sa yo pa konn fè manje. 25 goud lalo, 80 goud magi pat tomat. Ba yo koulè, salòp. Konn nan makak a moun mwen. Ban m di w yon pawòl. E paske m pa t mache an granmoun wi. M ta fè w respekte moun. E pwochèn fwa bat pou m kwaze w bò isi a ankò. Enben lè w kwaze avè m nan sa w ka fè m? Sa w pa konnen. Mwen menm m gen poud krapo wi. Wi e moun andeyò nou ye, malfektè nou ye. M konnen sa. Men pa bliye mwen menm sa m ap ba ou a li p ap poud. Sa m ap ba ou a li p ap poud. On minit sèlman sifi pou m elimine w. Gade jan m sezi. M tou pa fè wout sa non. Gade lap pale m panse son moun egal on moun serye wi. Ah! Nèg andeyò pa janm fin dou vre. Bon m tounen tande. Pase sanble ap pase on move jounen. Ey, ey, Wondè! Wondè! Tankou menm menm, kisa w manje a bouch ou? Mwen menm, sa m manje a bouch mwen, manje ti diri a pwason, ti diri a sòs pwa, ti diri a legim nan vini, m ap pran, men ti diri a pwason m plis renmen. Kounya ou w pase m nan betiz, kisa w fè? Epa w di a do w la konsa? Ey, konn kòman w pale de sè m nan. Epa w di a do w la konsa, oh, m al lakay li, pandan m al lakay li, ou tande, ou parèt, ou tande m ap pale de Alipap. Tankou menm, èske lè manman w te fè w, èske se avèk twal kouchèt ou te siye djòl ou? Èske se sa paran w manje a djòl ou ki fè w fèzè konsa? E ou menm, a frèt chen manman w te ka, te pouse w lè l t ap fè w? M twò frekan anpil wi, ti chyen, ti chyen san ke sa, m twò frekan anpil. Ban m di w tou, epi tou, Genlè, genlè, ban m di w, èske piti vag la, de fanm li gen nan fanmi an, kòm m konnen se a do l te gen kòm fanm nan fanmi an, sa vle di, lè l ap sakaje anndan vant a do, l sakaje tou. Ok, ban m pale avè w manman Piplap. Aransèl nan sewòm, gen pou l dòmi. Ban m pale avè w. Ou ap mache leve chen, w ap mache leve chat. Ou gon ou ban enfeksyon nan tou bouden w. Kounya ou bezwen al bay sè m nan, sè m nan pa pran tande. E pa sè w la, genlè e sè w la, e pa mwen menm, genlè e sè w la k ap mache. Manman Averay, si w konn se moun, si w konn se vye granmoun, k ap vole tout lannwit, li avè li menm, paske mwen byen sou moun. Paske jan m ap gade w la la, piti vag sa gon materyèl pitit. Si w kite l kontre avè w, trip ou prèske tonbe, l ap fin tonbe. Kounye a la, jan m te bon zanmi Nèyou, m bon zanmi l. Piti vag la pa wè ak kiyès pou l al pale. M konnen, m konnen piti vag la pa yon move gason. Nèyou sa se yon kate sale depi lontan paske anvan ke li fè m dekouvri ke li se ènmi m nan, m te zanmi l anvan. M sonje Nèyou antre nan relasyon. Li antre nan relasyon Josiane avèk ti kòk. E pa ti koze manzè pa di nan relasyon an. Poutan l pa ta nèg la non. Se foli gason l gen. Tankou se yon djab ki nan tèt manzè, li pa vle wè de moun ini. Tankou se yon djab. Ado, kòman w ye la? Gras a Dye mwen la avèk ginen yo. Kijan w reponn la? Kijan w reponn konsa? Kòman pou m te reponn ou? Kòman pou m te reponn ou? Sa k pase la? M ale nan lakou a anba a. M te gentan di w gen kèk bagay k ap pase m pa ka konprann, fò m al nan bitasyon m, fò m al jete dlo. M kwaze avèk Nèyou ki poze m kesyon, men kòm m konnen e zanmi m li ye, m di a Nèyou e gen bagay k ap pase m epitou m wè zantray mwen poko ka beni, m t al jete dlo nan bitasyon manman m nan kay marasa a pou m konn sa k ap pase. Nèyou di m o e foli pitit ou genyen, o piti vag la pa menm bezwen w menm. Kounye a mwen menm ki di l sa kalipap la. Ou wè m poko di w anyen? Yo fè m konnen Nayou vin fè yon lekòl avè w anndan ti bout kay la. Li vin di w l ap ba w alipap. E yo fè m konnen ou di alipap, lè w ap pran alipap de pye w anlè. Yo di alipap se yon bagay ki dous anpil. Mwen menm. Se yon mawozòn li ye, se yon vye. E jodi a te konnen se yon fanm fèy mwen ye. Jodi a konnen kite m pale wi! Jodi a konnen se egare m ye. M pa t ap kwè pawòl la non. M. Wè sa k pi mal la, m poko di w koze, m fèk kare pral di w koze. Kòm m wè w ap pale w ap di konsa, o gèlè se de fanm piti vag la gen nan fanmi an, ou poko konnen. Se lè w kwaze avèk sè m nan w ap atake l, wè m ap boure pye m konsa, epi m ap rale trip ou soti konsa. Kòm m gentan wè gen yon branch ki kòmanse soti, Ay mwen plim ou fin rache, ou fè twòp. Men m ap pale avè w, manman plim la. Manman Averay. Wè mwen menm Neyou, wè jou m konnen m pè moun, m tonbe m pa leve ankò. Bon men ou gentan fè 4 operasyon nan bobo. M remake, m remake, epi si w site non m tou paske w san paske m pa rekonèt ou pa konn m pa konn disip ou. M te bezwen konn disip ou. Èske w konnen m? Ti chyen, w konnen m gade wè ti chyen w ye, djabe mèt ou tande paske m pa janm nan rans avèk moun. M pa janm nan rans avèk moun tande. Wè m pale w ka wè m ta swete lè w ap di a. Ou ta swete kisa? Kite nèg sè m nan repo. Ki nèg? Sa la gen nèg? Bon a nèg li vre. Sa la gen nèg? O o w ap fè w ap fè alipap pou li. Sa la gen nèg? Ap soufle banbou. Epi lè m te ba ou la ou te di konsa. O o o e pa anyen serye m t ap di non. Se banbou, banbou nan bann yo, banbou nan bann yo. Piti bagay nèg mwen ye pa konn sa? Fanm konn gen makoukou nan bobo. E nèg mwen ye menm wi. Lè w fè twòp, w ap gen makoukou wi. Ou gen ray la cheri. Ou konnen piti bagay se li menm k ap pran, ki k ap gade tout fanmi sè w yo. K ap gade tout fanmi sè w yo. Fanmi, fanmi, fanmi sè w yo se de kriye yo ye, yo pa gen. Se piti bagay n ap pran, nou kolonn fanmi a do sa. E piti bagay n ap fè pase pil mizè. Lè w gad nan mont ou w ap wè l trese, w ap gade, w ap chache mouda ou p ap gen mouda. W ap chache mouda ou p ap gen mouda. W ap chache mouda ou pa gen mouda. Paske ou fè twòp, ou fè twòp. Gade wè mwen, wè mwen menm. Ou fè twòp. M pa t ap kwè. Sa k fè m kwè m kwaze limena a, m kwaze l, li fè m konnen wi. L ap denigre m, o m gen foli pitit, li fè m konnen wi, piti vag la se nonm li li ye. Menm kou moun ap fè tout manti, yon fanm p ap janm kanpe devan w pou l fè w konnen l a nèg ou epoutan l pa nèg ou vre. O l fè m konnen sa k fè l t ap pale avè m konsa. E men wi vre Nayou rankontre m tou dènyèman, e pa de rache l pa rache m wi. Aprè m wè l vin devan lakay mwen an, gèlè se liyen l ap liyen m pou l tiye m wi. Fò tande m tou. Enben ou renmen Ado poukisa w pran m? On vye fanm sot Sendomeng. Ou panse m ta pral bouye kò m anba l? Ou pa wè se, ou pa wè se divizyon. Gason m konnen tchanpan nou renmen. Gason m konnen tchanpan nou renmen. Daprè kalkil m fè tout gason ayisyen renmen bouzen wi. Lè yo jwenn yon vye malere ki vle viv avè yo, k ap mete men nan pat la, k ap fè travay la ansanm avè yo, yo pa ret sou li. Se vye bouzen menm yo renmen. Vye bouzen yo renmen. On fanm sot Sendomeng. M pa rekonèt li ki tanpent ki tanpent li. Kounye a ou panse m ta pral bouye kò m anba l konsa men m rayi tèt mwen. Mwen menm Anadi. Mwen m la, m la pou m redi di, m la pou m travay. M la pou m travay epi ou menm galope. Afè redi. Galope, tonnè boule m piti vag. Tout byen k fèt se ou menm ki rekòlte. E vre? Tonnè boule m piti vag. Ou wè mwen menm se pa fè moun vin griyen dan avè m nan pran. Deja lè m t ap nan relasyon avè w, pa gen fanmi m ki te vle. Si w panse w ka vin fè moun griyen dan yo sou mwen, vin fè moun griyen dan yo anwo m nan bouk la, tonnè boule m m ap fon fen avè w. Ebyen m pa t janm ba w zanmi non. E ou menm mwen m tande k zanmi Neyou, Neyou jan w rele la. E ou k fè l vin devan pòt la. Pa kounya li fè m konnen e matlòt mwen li ye. Ou wè m nan bouk la. Ou wè m, ou gade m mal. E ou wè m, ou fè m esplikasyon pou ado w la. A wè, ou mèt fè, lè jou wè m nan bouk, ou mèt fè ponyèt ou. M ap fè ponyèt mwen menm. W ap fè ponyèt, e m ta swete sa. M ta swete, m ta swete sa. M tande, kòm m tande, m tande. Bon, alèz a sè m nan w ap pran nèg li la. On bouzen. M alèz avèk sa m ap pran nèg. Men sa deranje w? On prensès bouzon. Sa deranje m ap pran nèg ou a. Ou wè, ou wè, ou wè. A mache pran nèg moun yo nan bouk la. E men, sa w ka veye, sa w ka veye, ou pa di sè w la. Ou pa di sè w la sispann mete rad nan bouch pase la m Selès. Di sa, di sa. Li pa konn kò l. Kòm ou menm, kòm tande. Debouse k lage bouda, debouse k konsa, debouse k lage bouda. Kòm tande gen yon sè w ki rele manbo Tanini, mwen sa m pa pè l. Rat. M pa pè l, tande. Dèyè mòn gen mòn, moun ki ret ladan, tande. Moun ki, ou mèt tou di sè w, ou mèt di sè w la sa ye. Ou di lougawou vole a minwi, men ou pa tann minwi pou vole. Wè, sa e kò sal la, tonnè boule moun dè kò sal. Kò sal. Ou pa pran l ankò. Woy. E kò sal moun dè, e kò sal wi. Wè lè jou kò, wè lè jou kò avè w moun dè, ou mèt fè ponyèt ou wi. Bon men, tonnè boule m fè ponyèt ou. Bon men, sa sè m nan pale pou mwen, ou pa konnen. Fè ponyèt ou. Men gon dlo cho k ap konsonmen sou dife a. Sa sè w la pale pou mwen. Y ap rache tout pwèl ou nèt. Ou genlè distrè. Y ap rache tout pwèl ou nèt. Mwen tèt ou pwès tèt ou pa cho. Bon ou menm, bon mwen, gon moun ki lopital la la ki gen pwoblèm bobo. A li pa gen bobo? Men yo pral leve bobo a yon jilèt la, ap leve an plasma y al plake l nan bobo lopital la. Moun nan distrè wi, piti vag, piti vag e nèg mwen li ye wi. Ou menm, ou tou konn sa, ou mèt al di, ou mèt di Aldo sa, ou tou konn sa jodi a wi. E fwaye moun w ap mache kraze, w ap mache pran nèg moun yo. E nèg moun yo w ap mache pran. Ki nèg moun m ap mache pran? E nèg moun yo w ap mache pran. Ki nèg, ou wè bagay sa?